Sa se videyo kote anbasad ayisyèn ap fè ayisyen parèy li pase mizè. Yo pran 230 dola nan men ayisyen yo pou yon paspò, yo pa janm remèt paspò a. Sa vle di leta ayisyen mete gang nan biwo pou vòlè ayisyen parèy yo. Epi tout ayisyen dakò sa, chak jou yo vin la pase mizè. Yo pa fout leve kanpe pou yo fout di pou yo remèt yo kòb yo oubyen pou yo fout chanbade sistèm nan. Chak ayisyen ap regle afè yo, ayisyen ap tann Jezi vini. Yo rete la y ap pase mizè. Mwen, tou prè a m rete, tou prè anbasad la m rete. M ap gade bagay sa chak jou. Menm mwen m te pran nan bagay sa. Ayisyen dakò pou l pase mizè. Ayisyen dakò pou l manje kaka. Y ap tann Jezi vini. Men li, yo rete la pou kòb a yo a. Leta ayisyen vòlè 230 dola nan men ayisyen. Yo pa ba yo paspò. Gen moun ki gen 1 an edmi la, chak jou k ap vin la. Epi ayisyen dakò bay sa.